Alo, bonswa oubyen bonjou tout moun, tout zanmi nou yo e k ap tann nouvo enfòmasyon sou zafè ki konsène EminiFX. Nou salye w nan moman sa. E jodi a nou pote yon ti nouvo enfòmasyon ki vrèman kout pou ou. E jan nou te konnen, jan nou te pale nan dènye videyo nou an, nou konnen jodi a ki se 24 me 2022, e CEO a, Mesye Alexandre, te genyen pou li t ale nan tribinal e nan pwosesis e pou kòmanse afè ankèt la. Men jan nou wè a la, e yo ranvwaye dat la. E tribinal k ap sipèvize, tribinal ki gen pou sipèvize ankèt sa, li voye, yo ranvwaye dat la de jodi a, ki se 24 me 2022, a yo voye l pou jen, yo voye l pou 7 jen 2022 a 1 è nan apremidi. Donk, nou ka wè se sou website receivership la m ye. Sa vle di, men nouvo enfòmasyon yo mete pou jodi a. Sa se nou update nou gen pou jodi a, ki pa trè long. E m ale la pou m tradui l an kreyòl pou nou. E pou petèt si gen moun ki pa pale anglè, ki ka pi byen konprann. E men sa mesaj la di. Tribinal k ap sipèvize sekretè a te ranvwaye odyans lan sou enjonksyon preliminè ki te fikse pou 24 me 2022. Odyans lan fikse kounye a pou 7 jen 2022 a 1 è PM. Yo te pwolonje lòd restriksyon lalwa pou nonmen reseptè a tou jiska 7 jen 2022, epi yo ka pwolonje l plis nan moman sa a. Ou pa mande okenn aksyon, sa vle di nou pa bezwen fè anyen, yo pa mande pou nou pran okenn aksyon, ni yo pa oblije, ni tou nou pa oblije oswa yo pa espere nou pou n al patisipe nan odyans lan. Sa vle di yo p ap mande kenn moun pou vini patisipe nan jou pwosesis tribinal yo ap kòmanse avèk CEO a. E apre sa yo di pou tanpri kontinye tcheke sit entènèt yo a pou plis mizajou, pou plis nouvo enfòmasyon, w ap kontinye tcheke yo. Donk, m konnen gen anpil nan nou ki t ap tann e pou nou wè kòman bagay yo t ap dewoule jodi a apati de Mesye Alexandre ki te gen pou l ale nan tribinal la jodi a, pou yo te kòmanse bagay yo. Men akòz petèt lòt ti enkonvenyan ki vin pase, yo oblije ranvwaye l pou 7 jen 2022 a 1 è nan apremidi. E se tout nouvo enfòmasyon sa m te pote pou jodi a. Lòt ti bagay m ta renmen pale sou li ankò, nou sonje dènye fwa m te fè videyo, te gen yon mesaj ki te vini ki te di MineFX te anplwaye yon avoka, e m te moutre nou website avoka, tout bagay. Men pou jis kounye a, m pa janm jwenn okenn repons nan men yo. M te voye yon email. Sonje m te di yo te di pou nou pa kontakte, pou nou pa rele yo, men m te voye yo yon email pou m wè si yon moun te ka voye yon ti nouvo enfòmasyon pou mwen, m pa t jwenn anyen. E m kòmanse santi, m pa konnen si apèl sa se te yon apèl fo, si l pa t fèt vre, oubyen m pa konnen. Men m panse nou tout n ap rete branche pou nou kapab wè pwochèn fwa sa k ap pase nan ankèt la. Pa bliye, si w poko voye enfòmasyon ou bay reseptè federal la, e fè sa, tout enfòmasyon la sou website li a, kòman pou voye email la avèk ki enfòmasyon yo mande w. Epi tou, e sa se dènye enfòmasyon yo ba nou pou jodi a, ke yo ranvwaye vizit tribinal la de jodi a a 7 jen 2022. Mèsi anpil paske w t ap gade e koute nou. E mèsi anpil pou tout moun ki abòne, pou tout moun ki ap pataje videyo nou yo. Nou vrèman apresye yo e mèsi pou sipò ou. Pase yon bòn jounen oubyen pase yon bòn sware. Bye bye.